bay prezans li la aprèmidi a. E, vrèman, ekonomi an li bon nan lavi chak grenn moun ki la. Nou te kapab di w ekonomi an, kisa ke l ye? Ekonomi, yo defini l kòm yon pati ke ou retire nan sa ke w ap rantre a, swa chak jou, chak semèn, chak mwa, ou mete l yon kote. Yo di ekonomi an, li pa mache san administrasyon an. Paske ekonomi an, se fason oubyen se yon atizaj jan ou pwal jere kay la, oubyen e pwodwi ou gen nan kay la pou konsome chak jou, oubyen byen leta, oubyen byen yon enstitisyon. Menm jan nou menm komite a, n ap fè yon jesyon pou chak moun ki chita la a. Se pa jesyon pa nou ke l ye. E se sa k fè, lè nou gen enterè a ki rantre, nou divize l pa kantite moun ki gen an. Vrèman vre, petèt ou te konn fè ekonomi, se pa nou menm ki fè w fè ekonomi jodi a. Ou te konn fè l. Petèt chak ou fè l, ou te gade l. Men la, jounen jodi a, kòb nou gen nan mityèl la komite a jere pou nou an, l ap fè l travay pou mete yon benefis sou li. Epi tou, si jounen jodi a ou ta di komite a ou pa ka kontinye, ou pa gen anplwa, ou ka jwenn kòb sa a, w al fè yon biznis. Nou kapab di w, nan ekonomi an gen de tip ekonomi ke nou kapab defini pou ou, yon ekonomi fòmèl e ekonomi enfòmèl. Ekonomi enfòmèl la kisa li ye? Se kote ou te ka sere lajan nan yon mamit, anba tè, anba matla, nan yon pòch, yon rad ke w pa bezwen lakay la, w ap sanble l. Men pa bliye yon moun ka pase l pran l. Men, ekonomi fòmèl la, se jan nou fè l la a, ou gen kòb ou a yon kote, si l gen yon bagay ki pase kòb ou a, ou gen yon moun pou vin mande kòb ou a. Menm si l ta rive pèdi, w ap pale kanmenm. Si se nan yon bank ou mete l, w ap pale kanmenm. Nou kapab di w, ekonomi an li menm li enpòtan. Nou sot di w konsa, ou fè ekonomi an, lè w fè ekonomi an, se nan sa w touche nan travay la, oubyen nan aktivite ke w ap fè a, ou mete l yon kote. Poukisa? Enpòtans li. Li gen 4 enpòtans nou kapab defini pou ou. Li pèmèt ou fè yon envestisman, li pèmèt ou pwofite yon opòtinite, epi tou li pèmèt ou nan yon ka enprevi, epi li kapab fè w fè yon bon acha. Pou nou pale de envestisman an, pa ezanp, si w gen kòb la, ou ka envesti l menm jan sekretè a sot di w la. Paske, fè yon biznis li pa sèlman di konsa ou bezwen yon pil kòb. Oubyen li pa sèlman gen yon pwodwi fizik. Men menm jan sot di w la, ou ka gen yon ti kòb ou prete nan mityèl la, ou di konsa mwen pral fè yon envèsyon nan sandal, mwen pral vann sandal, mwen pral vann tenis, mwen pral vann sa, mwen pral vann sa. Dayè, entènèt la ban nou opòtinite pou nou fè sa. Epi ou di, m ap pran 10 000 peso, m ap envèsti 7 000 ladan, m ap sere 3 000 nan men m. Sa poukisa w met 3 000 la yon kote, pou si ou poko vann, ou ka menm peye ak sa w prete a. Dayè nou menm nou pa prete w ansanm avèk yon to byen ki elve. Ebyen 7 000 peso sa ou envèsti l, w achte sandal, w achte bagay pou w kapab vann. Se sa ki envèsyon an. Se pa yon bagay ke kote ou pral fè yon gaspiya. Ou konprann? Oke? Yo di w konsa, li pèmèt ou pwofite yon opòtinite. Si w fè ekonomi an, si w jere nan sa ke w ap touche a, ou mete l yon kote, yon moun ka ap vann yon laptop, li di, monchè, mwen gen yon laptop ke m ap vann ou la, e laptop la pa chè, m te achte l 7 000, 10 000 peso pa egzanp, epi li di m ap ba w li nan 5 000 peso. Ou pa bezwen vin abize moun non, di konsa, si laptop la koute 10 000 peso, w ap vann mwen 5 000, ou achte l, sa se yon opòtinite, men se paske w te fè yon ekonomi. Si w pa t janm fè l, èske w t ap kapab? Pa egzanp, nou gen yon moun, premye moun ki te soti nan mityèl la, li te konn fè ekonomi lakay li nan yon bout banbou. Ebyen, kisa k te vin rive l? Men li te nan mityèl la. Lajan ke l t ap sere nan bout banbou a, m pa konnen, yon rat pase, li kraze l, li pran l. Li pa menm konnen. Lè l al ladan, li pa wè l. Ebyen, lè l bezwen, ki kote l vin kouri? Li di, m p ap ka kontinye mityèl la. Apre sa, li prete. Li pran kòb li, li soti. Men li di li pral degaje l ansanm avèk sa l. Èske nou konprann? Oke. Nou pral note opòtinite a, nou pral pale de ka enprevi a. Ka enprevi a, se yon bagay ke nou pa t atann. Pa ezanp, ou ka gen yon timoun ki malad, sa ou pa t espere l. Si w pa t fè ekonomi, pa egzanp, lè yon moun w ap travay, li konnen w ap. w ap fè gaspiyay, li krent prete w lajan. Paske l wè w pa ka jere. Men depi l konnen ou se yon moun ki goumen pou ekonomi an, oubyen pou gen yon bagay, l ap prete w. Se sa k rele w ka enprevi a. Si yon bagay ta rive, yon moun malad, ou bezwen al avè timoun nan lopital, lè sa a, nan sa w te sere a, w ap ka jwenn yon ti monnen pou al ansanm avè timoun nan lopital. Lè sa a, w pa pral frape kay vwazen, w pa pral frape kay yon sè pou l kapab prete w. Nou kapab note yon bon acha. Si w fè ekonomi, sa ka pèmèt ou fè yon bon acha. Kòman? Pandan w t ap sanble, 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 pa bliye, lè w fè ekonomi, se sere w ap sere, ou pa dwe retire. Lè w retire, se kòmsi w prete. Di, bay tèt ou yon obligasyon, di mwen prete, kon m rantre l, m ap mete l. Lè sa a, toutan w ap sere, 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 epi ou vin rive gen yon kantite, ou di la, m pral fè yon acha. Ou ka achte yon machin. Pandan w achte machin nan, m pa di w yon machin pou al pran plezi. Se tankou yon envèstisman w fè, ki kapab rantre aktif, men se pa yon pasif ki pral fè soti. Kounye a, kisa w pral fè? W achte l, ou mete l travay. Lè sa a, kòb ap rantre toujou. Oke? Ebyen, objektif nou nan mityèl la, se fè chak moun anndan legliz la benefisye yon ekonomi. Lòt bagay ankò, mityèl la, nou te kòmanse l. Nou te di nou t ap fini nan 2 ane, men nou te fè yon chita ankò pou nou di pou nou te kontinye. Petèt li ka dire 3 zan edmi. Men, nou te chita ankò pou n di, gen moun ki ta renmen rantre nan mityèl la, yo pa gen menm kantite ke nou gen kounye a, yo pa ka rantre. Komite a rantre nan kè sansib yo, yo di fòk yo ede moun sa yo. Lòt ane, lè konsa, n ap kanpe mityèl la, n ap remèt tout moun kòb yo epi nou repedale ankò. Ou menm ki gen yon moun ki ta renmen rantre nan mityèl la, ou ka envite l pou l rantre. Se pa nenpòt moun, paske nou gen kredi a bay. Nou p ap ka ba nenpòt moun kredi. Nou konprann? Paske fòk nou jere lajan nou an byen. W ap di entèl, enben nou gen yon mityèl ki te fonde depi nan, ou mèt di depi nan 2019, kounye a nou nan 2023, paske nan 2023 l ap fini. Mwen envite w si w ka rantre, ou ka rantre. Men se pa yon moun ki gen entansyon di m pral vin prete, m pral vin prete, pou l konnen l ap pral kraze. Dayè nou gen jan nou prete w. Pou nou prete w fòk ou gen moun anndan mityèl la menm ki dakò siyen pou ou. Oke? Ebyen, chak moun ki la, m kwè mityèl la gen 50 moun. Si nou chak ta envite yon moun, nou ka gen plis moun nan mityèl la. Se pa pou enterè pa nou, men se pou enterè moun yo. Lè moun nan gen yon bagay yon kote, li bon. Ebyen mèsi, mèsi, mèsi chak moun ki t ap koute.